Mais en ce jour-là, je distinguerai le pays de Gosen où habite mon peuple, et là, il n'y aura point de mouche, afin que tu saches que moi, l'Éternel, afin que tu saches, moi, l'Éternel, je répète, afin que tu saches que moi, l'Éternel, je suis au milieu de ce pays. J'établirai une distinction entre mon peuple et ton peuple. Ce signe sera pour demain. Exode 8, versets 18 et 19. Je répète, mais, chrétiens du monde entier, écoutez donc la parole de Dieu. Mais, en ce jour-là, je distinguerai le pays de Gosen où habite mon peuple, et là, il n'y aura point de mouche, afin que tu saches que moi, l'Éternel, je suis au milieu du pays. J'établirai une distinction entre mon peuple et ton peuple. Ce signe sera pour demain. L'heure est à la prière. Que Dieu vous bénisse. Tande sa, nou beni nan sa. Non m ekri nan pla men Bondye. Èske w kwè sa? Ou kwè nan sa? Amèn. Ke Bondye beni w. Pèsonn pa ka efase. Èske w kwè l konsa? Sou mwen chak jou. Nou salye tout zanmi, tout kote sou latè, nan tout peyi, nan tout rejyon. Nou salye lè kretyen, nou salye sèvitè yo, sèvant yo, nou salye e pastè yo, apot yo, pwofèt yo, evanjelis yo, doktè yo. Nou salye yo, kèlkeswa kote yo ye. Nou salye dyak legliz yo, tout kote sou latè. Nou salye ouvriye yo, nou salye dam misyonè yo. Nou salye chak stasyon de radyo k ap releye L'heure est à la prière, chak stasyon de radyo ki bay Jezi mikwo, ki pèmèt non Jezi ap site, ki pèmèt levanjil ap sikile. Nou salye chak chanèl sou YouTube ki ap site non Bondye nan tan an, ki bay levanjil la preche. Nou salye tout zanmi sa yo. Mwen salye tout moun k ap sipòte levanjil, moun k ap sipòte travay Bondye tout kote sou latè. Nou salye w. Nou salye tout moun ki dakò pou travay nan chan Bondye a, tout monitè lekòl di dimanch. Anndan jounen sa a, mwen salye tout zanmi e zanmi klèb 200 yo, menm si w wè gen lontan nou pa fè yon ti pale, men nou la, nou salye w. Nou salye tout kwayan, nou salye tout kretyen, moun ki plonje nan dlo batèm, mwen salye w. Mwen salye tout moun k ap kriye akoz levanjil. Mwen salye tout moun k ap tranble men k pa dakò peche. Mwen salye tout moun ki dakò soufri pou non Jezi glorifye. Amèn! Amèn! Ki dakò soufri pou non Jezi glorifye. Mwen salye tout moun tou k ap lonje men k ap chase demon kounye a. Nan epòk nou ye la, gen moun, malgre legliz, demon se bon zanmi l, demon se patnè l, demon se, kòman n ta di, demon se konpatriyòt li, demon se zanmi li, demon se, li nan konfyolo a demon. M ap di tout moun, pandan l ap pale, m p ap pale avèk moun ki pral vide moun atè pou demon non, se demon yo pou n vide atè, e pa moun yo pou n vide atè. Mwen salye tout moun k ap, lè l pran mikwo dyab nève, m salye w tande, m salye w. M dakò avè w mwen menm, m avè w tande. Tout moun, lè l ap pale dyab twouble, tout moun k ap lonje men malad geri, k ap soulaje pitit Bondye, mwen salye w. E depi New York, nan Manhattan, nan Etazini, nou salye w. Nou salye tout moun nan Etazini nèt, tout sipòtè nou yo, tout moun k ap pataje L'heure est à la prière, moun k ap priye pou mwen nan Etazini yo, mwen salye nou. Moun k ap deplase vin rankontre nou yo, mwen salye nou. Moun ki anvi gen yon òm de Dye k lonje men sou li, mwen salye nou. M te di l deja, ban m repete l. Gon òm de Dye ki te beni w deja? Èske w te li Jenèz 27 pou wè kote Izaak ap beni Ezaou? Epi Jakòb ak manman l fè konplo pou yo pran l, tèlman yo bay sa valè e yo jwenn li vre. Èske w te li Labib pou w konnen gon òm de Dye ki dwe lonje men sou ou? Gen moun k ap di m, sèvitè, m pa konn bagay w ap pale la non. A a, ou pa li l? Gade sou YouTube pou wè, tape Recevoir la bénédiction de Jacob, w ap wè kote nou depoze l pou ou nan yon sèvis, kote n t ap lonje moun, men nou t ap beni moun. Nou salye tout moun ki te resevwa benediksyon sa yo. Bib la di, fè yon bagay, fè yon bagay, fè kè lòt la kontan e l beni w. Zanmi mwen salye tout moun ki beni, moun ki leve non Jezi, moun yo wè Jezi atravè yo. Enhen. Moun se pa panse yo panse l gen Jezi a, men Jezi a la a. Mhum, mhum. Ke Bondye m nan beni w davantaj. Se pa ti renmen m renmen w non pou m di w laverite. Bon! Jodi a m pap kenbe w. Sèlman m ap salye tout moun Nouyòk yo, moun k ap deplase yo, ke Bondye beni w. Pwofite moun Nouyòk yo, pou lè m ale nou pa vin chache m Nouyòk. Silvouplè, m te di l byen, m ap Nouyòk rive nan 31, jisko 31, 31 jiyè. Depi w wè samdi 31 jiyè rive, ou pa jwenn mwen, rele nan telefòn. Rele, rele, mande kote m ye. Rele mande kote m ye. Paske, le premye m ap fè vwèl pou Florida. M prale nan Fort Lauderdale, m aprann gen yon bèl mobilizasyon k ap fèt laba a, m aprann moun gentan al chache m laba a, nan Fort Lauderdale, m poko rive. M ap rive le 2, si Dieu le veut. E ke Bondye beni ou menm ki swaf rankontre ak yon sèvitè Bondye. M swete pandan w dèyè rankontre avè m nan, kòm sèvitè Bondye a, m swete ou pa gen lòt sèvitè Bondye w ap pyetine, w ap mache sou yo. Anpil fwa nou konn apresye youn, nou kraze yon lòt yon lòt bò. M ta swete l wi tande, pandan w dèyè apresye yon sèvitè, pa gen yon lòt sèvitè menm ou tou fou nan l ak pawòl ou nan bouch ou. Si yo pa di w verite sa, mwen m ap di w li. Bon, ou konnen mwen menm sa pa fè Bondye m ap regle mwen menm. E se menm lespri a, depi w wè lòt la, ou pa ka vle wè entèl kòm sèvitè, gen yon lòt ou pa vle wè l menm sèvitè a. Depi l se sèvitè. Sof ke gen moun ou p ap janm alèz avè l. Ou se yon sèvant de Dye, ou gen lespri de Dye nan ou, lòt la e dyab. Menm si legliz e dyab k ap mennen l. Nou p ap janm alèz. M mèt peye nou, nou p ap alèz. Ou mèt achte figi l, li p ap alèz avè w. Ou mèt fè, pou l ta alèz avè w, fò w ta chanje nati w. Fò w ta retire non Jezi a. Fò w ta retire batèm nan. Fò w ta retire plonje nan dlo a. Fò w ta retire konfese Jezi kòm Seyè w la. E lè sa entèl t ap ka zanmi w. Men depi w wè so Jezi a toujou sou ou, gen moun ou mèt peye l. Ou mèt fè kè l kontan nan tout dimansyon, li p ap ret avè w. Li p ap alèz. E youn nan nou se yon zwazo, youn se yon pwason. Yo pa mache ansanm. Ke Bondye beni w. Bon, m p ap kenbe w twòp. Jodi a la, m gen yon pawòl tou nèf ki debouche pou ou la. Ann al nan Egzòd 8, vèsè 18, 19. Alò, nòmalman, ou te kapab ou menm li soti nan vèsè 16 pou rive nan vèsè 28 ou menm. W a fè ti bwa sa e sa pou kò w. Men, sa m pral di w la, la, l pral tèlman enpòtan, gen nan nou k ap kriye, we! Gen moun k ap kontan pou ta tande sa Letènèl di m sou ou. Li pou ou! Pa vin di m li Ansyen Testaman, jis jodi a l pou ou. W ap sezi wè sa l pou ou. Gade pou w wè sa Bondye di la. Bondye rele Moyiz, li di Moyiz, depi nan vèsè 16, Fè yon deplase pou mwen, m ap voye w kot Farawon. Paske Farawon sa nan moman tou yon pwoblèm li ye. Gade yon eleman mesye. Pwoblèm Farawon sa ye. Pwoblèm. Pwoblèm Farawon. Farawon, li pa vle kite pèp la ale. Plizyè tantativ Bondye fè, l ap fè tètren. Fwa sa a, Bondye di Moyiz, m ap voye w kot misye. Leve al kote l pou mwen. Men vèsè 16. Ale jwenn Farawon. Ale jwenn li nan lematen. Ale di l pou l kite pèp mwen an ale laba a. Ale jwenn li. E pou l al sèvi m. Pa bliye, Bondye te di Moyiz, youn nan siy ki va fè w konnen m avèk ou, se la a, sou tèt montay sa a, ou va vin adore, ou va vin sèvi m la. Nou te pase l avan. Men li di, m bezwen pèp la adore m, m bezwen pèp la vin sèvi m, kite pèp la ale. E li di, e Moyiz, e di Farawon pou mwen, si l pa kite pèp la ale, m ap fè mouch anvayi lakay li. M ap fè mouch anvayi lakay li, dè mouch venimez, sèke mouch sa yo, lè yo mòde w, w ap mouri. Yo gen pwazon venen nan bouch yo. Des mouches venimeuses. Letènèl gen tout zouti lakay li pou malfektè. Mwen moun pa pridan avèk moun k ap rele Bondye. W ap sezi. Bondye di Moyiz, m gen mouch ki gen pwazon anndan yo, m ap lage nan kò yo. E m ap lage yon ekip mouch venimez pou yo. E la, bagay la tris wi, tande. Bagay la tris, bagay la dwòl, bagay la terib. Tande, bagay la dwòl. Li di, men sa m ap fè pou Farawon. M ap lage mouch kont li menm avèk tout moun sèvitè l yo, kont tout pèp li yo, kont tout moun ki lakay li. Li di, lakay Ejipsyen yo ap ranpli ak mouch. Atè nan peyi Lejip, mouch ap kouvri atè a. Men ou konn men kote m pral avè w wi, frè m ak sè m yo. Pa bliye se yon kesyon de, nou gon seri n ap trete la, se yon kesyon de siy. Siy. Èske w te gon siy deja di Bondye avè w? Ou konnen, ou konnen m pa avè w, papa. M pa vag, m twò vag. M te di w sa n ap di a l pa retire lafwa non, okontrè, se demonstrasyon de lafwa l ye. Si n ap pale la, se pa paske, a m kwè nan Bondye deja, m gen lafwa, e pou moun ki pa gen lafwa, non. Okontrè, lè w gen lafwa, yo k dwe gen siy lan menm. Se yo k dwe gen siy lan. Èske nou konprann? Èske pitit Bondye yo konprann? Sè Dezi, èske w konprann sa nan Manhattan? Sè Ebèn, ou konprann sa? Moun ki gen lafwa, e li k dwe gen siy lan, wi. Fò gon siy ki konfime ke lafwa w la, se pa yon lafwa vil, se pa yon lafwa vèn. Bon, ann gade pou n wè non ki sa l di la. Li di Moyiz, e, men e sa m ap fè pou Farawon. Bib la di, nan vèsè 19, nan vèsè 18, li di, en ce jour-là, lè l fin anonse ke l pral vide mouch sou Lejip ak tout lakay Farawon, kay ou a, wi. Li di, men, lè l di men, se ke li pral vin ak yon bagay kontrè. Si l di l ap fè sa pou Lejip, li di, men, genlè gen moun ki pa ladan l. Ki sa l pral di? En ce jour-là, je distinguerai le pays de Gosen, où habite mon peuple. Et là, il n'y aura point de mouche, afin que tu saches que moi, l'Éternel, je suis au milieu de ce pays. J'établirai une distinction entre mon peuple et ton peuple. Ce signe, men ni, siy, di avè m siy, siy, ce signe sera pour demain. Se yon siy l ap ye. Ki sa Bondye di l ap fè la? Li di, Lejip, m ap vide mouch sou nou. Men pou pèp mwen an, m ap fè yon distenksyon. M ap distenge ant Izrayèl, ant pèp mwen an, avèk pèp pa w la, Farawon. Farawon, ou pral konnen anndan peyi a, tout pèp se pèp, men tout pèp pa menm. Farawon, ou pral konnen ke pèp sa m di w lage a, e pa nenpòt pèp li ye, se yon pèp ki chita nan kè m. Mouch ki pral kouvri yo p ap rive pou pèp mwen an. Bondye di l ap distenge yo. Distenge yo. M pa konn si ou pral di l rasis, m pa konn sa w pral di l. Men Bondye di l ap distenge yo. L ap distenge yo kote pèp li a abite a. Li di, il n'y aura point de mouche. Pwen, di avè m, pwen de mouch. Pwen de mouch. Bib la di, il n'y aura point de mouche. Kote pèp Bondye abite a. Li di, l ap fè sa pou yo, pou Farawon ka konnen Bondye, Letènèl menm nan mitan peyi a. La, l mande legliz pou nou reflechi. Nan vèsè 19, li pral di, j'établirai une distinction. Tit priyè jodi a se, un signe de distinction. Un signe de distinction, se pa mwen non, la Bible di, j'établirai une distinction entre mon peuple et ton peuple. Ce signe sera pour demain. Men la, men koze. Zanmi m, ou wè priyè sa l ka avili w wi. Ou konn kòman? M pral poze w kesyon pou m mande w ki siy ki di Bondye avè w. Gen bagay k ap rive payen yo, pa vin di m fòl li ka rive w tou. M rankontre anpil moun ki di w sa k rive entèl non li pa vre. E pa sa Bib la di la. Jis pandan m ap pale avè w la la, moun ki gen san anyo a pase sou lento lavi yo, bagay k rive entèl pa oblije rive w. Legliz, m pral egzajere pou m di w, ou wè w legliz la, ou wè w nan koral la, ou wè w sou chè a, toujou kwè, sèvi Bondye l. Sa k rive moun sou chè a pa oblije rive w, ou se ou, yo se yo. A, ke Bondye beni w. M di w ke Bondye beni w wi. Gade, m ap mande tou kounye a tout moun k ap tande m tou pou y al sèvi Bondye nan yon lòt dimansyon, paske Bondye di, mon peuple, je distinguerai le pays de Gosen où habite mon peuple. Nan zòn kote w ye a, ou se pèp Bondye. Dwe gon diferans. Si gon dife k ap pase, k ap mache boule kou l vle sou kay pa w la, e pou l stope. Men sa k fè m, men sa k fè m ap eksite lafwa w nèt, m ap eksite w al sèvi Bondye. M ap eksite w menm. M ap eksite w. Gen bagay ou te tonbe ladan l, kote glwa Bondye? Bon, payen ladan l ou ladan l tou. Gen moun k ap di, sèvitè, sèvitè. Gade, ban m di w sa. Ban m di w. Ou wè, m al nan kowona avè w. Kretyen pa oblije pran kowona. M di byen pa oblije, m pa di l pa ka pran non, li pa oblije pran. Si l pran, li pa oblije touye w. Se ke ou kapab kretyen ou pran kowona, menm kowona touye vwazen l, touye lòt moun nan kay la, men ou menm ki pou Kris la, ou pa mouri. Menm si w pran nan kowona. Si w pa kwè l, ou pa pou wè l. Depi w kwè l, w ap viv li jan m ap di w li a. Se pa mwen apot Ebèl ki di l non, se la parole de Dieu ki di l. Se Letènèl menm li siyen non l anba l wi. Li di, afin que tu saches que moi, Letènèl, je suis au milieu du pays. Se pa mwen ki di l, se Letènèl ki siyen anba l, li bat lestomak pou l di, pou yo ka konnen li menm Letènèl li nan mitan peyi a. Anndan yon sèl peyi, l ap vide mouch, e nan menm peyi sa a, gen yon kote ki p ap genyen. Nan vèsè 20, li pral di, Letènèl fit ainsi. Li di, li fè jan l te di l la. Il vint une quantité de mouches venimeuses dans la maison de Pharaon et de ses serviteurs, et tout le pays d'Égypte fut dévasté par les mouches. Men koze. Men koze. Se ke nan travay ou a gen bagay ki pral pase ou pa ladan l. Si w pou Bondye vrèman gen bagay ou pa ladan l. Nan fanmi w gen bagay k ap pase ou pa ladan l. Dyab ap mache kraze fwaye tout moun nan fanmi w men ou pa ladan l, ou menm ou se pèp Bondye. E pa mwen non, un signe de distinction, un signe de distinction, se va yon siy ke ou gen Bondye. Ensekirite k ap mache touye tout moun nan ou pa ladan l. Se yon siy ki di ou gen Bondye. Nan vwazinay kote w ye, bandi ap fè dega, men kou yo rive sou ou, yo stope, se yon siy ki di ou gen Bondye. Gon moun k ap mache pale mal sou tout latè, kou l rive sou ou, Letènèl fèmen bouch li, pou se yon siy ki di ou gen Bondye. Entèl, pandan li vin pou site non l lan, l mòde lang ni. Ah, ou pa konprann. Pandan entèl ap site non l lan, l mòde lang ni. Se yon siy, baba keto, se yon siy ki di ou gen Bondye. Pandan entèl fè konplo lanmò pou ou a, gon machin ki chavire avè l. Se yon siy ki di ou gen Bondye. Ou gen Bondye, ou gen Bondye. Di avè m non, mwen gen Bondye. Mwen gen Bondye. Gon lè pou siy de distenksyon nan mitan frè w yo, se ou k ap sèvi Bondye, se ou ki gen lakrent pou Bondye, ou se yon siy. Tande non. Lè madanm mwen t ap vin fè pitit, lè madanm mwen fin fè pitit Etazini, gon moun legliz nan wo nivo ki rele m, ki di m ke m dwe tou kite Ayiti ak madanm mwen, paske depi m fè pitit Etazini, m ap pèdi viza m, paske yo p ap renouvle l ban mwen, e bagay. E m di misye, bon, sèvitè, ou se ou, mwen se mwen. Jan m sèvi Bondye menm, si gon bagay pou fèt, dyab pa ka bare m non mwen menm. Jan m sèvi Bondye, se yon lòt fason wi. Se yon pastè wi ki te di m sa. Bon, bon, bay bagay la ba ou, se yon pastè ki te di m sa. Yon pastè. M di sèvitè mwen, jan m sèvi Bondye a mwen, m pa sèvi Bondye pou si gon bagay pou vin pou mwen, m oblije al nan magouy pou m jwenn li non. E li, m di bon, m di l bon, e si w al devan imigrasyon avèk papye ki di w pa dwe? Li di li pran avoka pou l jwenn papye sa yo, pou yo ba l yon lis ki di l pa dwe lopital. Li di l pran avoka, avoka a pa ka jwenn papye yo pou li. Li tou kite ministè Ayiti, li tou kite fanmi Ayiti, l al abite nan yon lòt peyi ke m pa bezwen site. Se levanjil n ap fè, mare fyèl ou pou tande laverite. Pastè a tou kite, li vrèman l pran madanm pitit l al abite nan yon lòt peyi. Zanmi, tande. Men madanm mwen la. Vini non, vini, vini, vini. Ou se temwen m. Ou se temwen m, vini. Vini, vini pou pèp la tande sa. Non m ekri nan pla men Bondye. Pèp Izrayèl se pèp Izrayèl. Sè Ebèl, yo te di w p ap jwenn papye sa yo ki di ke w pa dwe. E vrèman vre nou pa dwe. Malgre akouchman w te koute anpil lajan. Men te gen yon òganis ki pran l ki peye l. Yo ban nou, èske ou si yo ba w pyè, yo ba w resi ki di w pa dwe? Paske gen yon lè imigrasyon te di w, kote kòb akouchman, kote li, kote bagay yo te peye, yo te kenbe w pou anpil tan. E men dènyèman m ap antre avè w la, m antre avè w san pwoblèm. Èske w gen papye nan men w ki di w pa dwe? Wi, papye a nan men m. Se bèl moun yo genlè manke tande. Vin, pale, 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 tande, pale, pale, tande. Wi. Wi, sèvitè Bondye, papye a la. Ki papye? Papye lopital la ki di ke mwen pa dwe. Ou gen yon papye lopital ki di w pa dwe akouchman pitit la. Pa dwe. Poutan pastè a te di m ke l pran avoka, li pa ka jwenn papye ki di l pa dwe. Alòske men nou menm nou gen san avoka. Èske w temwen ke m te pran avoka? Non. Ou la avè nou, fò w bay laverite pou jenerasyon sa, paske syèl ou ka an je ladan l, lavi etènèl ou ka an je. E w ap batay kont Satan, fò w pa kanpe nan mansonj. Èske w temwen ke mari w pa t pran avoka pou l te jwenn papye sa yo ba ou? Non, tout avoka ke m gen se avoka syèl la. Se Jezi ki pou kanpe pou nou kòm avoka. Se Jezi ki te kanpe pou ou. Ou pa t rele okenn kabinè davoka k fè w jwenn papye sa yo. Non. Nòmalman, annik al lopital la di nou bezwen resi k di nou pa dwe, yo ban nou resi k di nou pa dwe. Yo ban nou resi di nou pa dwe. Alòske lòt la tou kite tout yon peyi, l kite ministè, l kite lòt moun, epi li tou mawon kite peyi a paske l kwè l ap pèdi viza e li p ap ka jwenn, alòske nou menm li te ankouraje nou pou nou te tou kite Ayiti rete Etazini. E mwen di Bondye mèsi. Sa se yon siy ki di m nan Bondye. Amen. Èske de la ou ka wè mari w nan Bondye? Èske sa pa yon siy pou ou? Wi, se yon siy li ye pou mwen paske mari m nan Bondye. Lòt la li nan sa l te kwè. Sa l kwè a se li k fèt, men nou kwè nan Bondye, Bondye fè tout bagay pou nou. Amen. Zanmi m, èske w tande l? Kote tout moun pa reyisi a, ou pa oblije echwe ou menm. Si tout moun tonbe nan tou sa, ou pa oblije tonbe ladan l. Menm si w nan liy lan. Ban m pran yon egzanp avè w. Ou kapab nan yon liy. Liy lan al debouche sou yon twou inevitab. Tout moun devan ap tonbe, tout moun devan ap tonbe. Fò w kwè ou menm kou w rive sou twou a. Se oubyen Jezi kenbe l vole avè w oubyen l bouche twou a. Si w kwè ou pral tonbe, w ap tonbe tankou tout moun. Deja, yon kretyen pa tout moun. Yon kretyen se yon moun ki dakò aksepte yon pwisans envizib, Jezi, pou manifeste dan lenvizib nan lavi l. Li dakò l plonje dan lèzo di batèm. Li resevwa le Sentespri de Dye. Yon kretyen pa òdinè. Bagay ki rive tout moun pa oblije rive w. A! Leve, fè deklarasyon sa. Di o non de Jezi. Dezòmè, sa k rive tout moun, li pa ka rive m. Li pa oblije rive m. Maladi k ap touye tout moun pa oblije touye m. Sitiyasyon k fè moun fou. Malfèktè k ap manje moun. M pa oblije tonbe anba men yo. O non de Jezi. Paske mwen se pèp Bondye. Mwen se pitit Bondye. Zanmi m, ou wè nan tèks sa a, Bondye pa menm di pitit li non, li di pèp. Pitit pi fò ke pèp. Atravè Jezi e pitit ou ye ou menm. Ou pi fò ke yon pèp, ou pitit. Mwen menm m ap di w byen gen de bagay ki te rive w e paske w te dakò l. Ou pa konn kilès ou ye. Si w dakò l ka rive w, yo di w fè kansè, a, doktè, w ap resi yon moun ki geri anba kansè. A, ou dakò w pral mouri, doktè ba w ennan pou mouri, ou dakò l, enben w ap mouri. Avyon sa a ka pral kraze, ou se sèl moun ki viv wi nan avyon an. Avyon an ka tonbe, se sèl ou menm ki viv wi. Akoz ou menm tou, avyon an ka pa kraze tou wi. Patwon sa a kapab ap jete tout moun men kou l rive sou ou se yon lòt bagay wi. Travay la gen dwa fèmen patwon li menm l al chache travay pou l mete w lòt kote wi. Ke Bondye beni w. Ey, se Bondye ki di l wi. Li di, ce sera un signe de distinction. Ceci sera pour demain un signe de distinction. J'établirai une distinction. Bondye vle fè l. Bondye vle fè l. Li vle moutre se yon lòt bagay. Bondye vle moutre nan vwazinaj ou se yon lòt bagay. Gen lontan ou pral legliz yo konnen se anyen ou pa gen pou fè. Yo pale w mal, men dwe gon deblozay, dwe gon boulatcha k pete sou latè pou Bondye moutre ki moun k avè l, ki moun ki pa avè l. Zanmi, m rive anpil devan devan anpil sitiyasyon. Men madanm mwen te temwen lè doktè a di m mwen fè ilsè destoma. M di doktè kisa m dwe fè. Doktè di mesye ou pa gen anyen w ap fè paske maladi sa depi w pran ou la ou la nèt. E doktè a ri m. Doktè a di fò m gen pen nan valiz mwen tout kote m pase paske fò m toujou ap manje. Men madanm sa temwen ke m ap jene lè m jene. E pa sa sè Ebèl? E m vle w di l pou lemonn. Ou pa temwen lè mwen menm mwen konn jene? Wi, mwen temwen sa. Mwen te temwen doktè a te di m fò m gen pen nan valiz mwen tout kote m pase. Wi, wi, fò gen pen tout kote m pase. Alòske yon papa ak tout pitit sa yo gen la, yon mesye marye w gen la, tout timoun sa yo la ou pral lage la, doktè, jan doktè a pale a se mache vè lamò. Wi. Doktè te di m tou pou yo vin fouye yon tou bò kòt mwen, pou yo ka dezanfle poumon m ki te anfle a 95 pousan. M pa okipe doktè ak sa l di a. Sa m ap di w la gen plis ke 3 zan depi doktè a te di sa, mwen byen. Doktè a di m poumon m anfle a 95 pousan. Lè m kenbe yon mikwo mezanmi, nou wè jan m danse, jan m adore. Nou pa wè sa se moun ki gen souf kout non mezanmi. Si w dakò l, li rive sou lavi w. Bondye vle l, se nou k pa ba l pase. Ou konnen, lefètke Moyiz kenbe tèt ak Farawon, mouch anvayi Farawon. Lè Farawon wè mouch anvayi l, gade pou w wè nan vèsè 24 sa Farawon pral di Moyiz. Farawon di Moyiz, M ap kite w ale pou w al ofri sakrifis bay Bondye w la nan dezè a. Ou mèt ale. Sèlman, Moyiz, pandan w prale, w a priye pou mwen. Men koze! Men koze! Ou te janm konnen Farawon te mande Moyiz priye pou li? Yo pa di w sa, yo pa ap aprann ou Bondye a. Jan Farawon t ap bat lestomak li a, men l ap sipliye Moyiz pou Moyiz priye pou li, wi. Tande! Konbyen payen ki mande w priye deja? Konbyen moun ki pa t vle wè w epi ki finalman vin mande w priye? Konbyen majisyen ki vin flechi jenou devan Bondye w la? Li wè mouch anvayi l, lè l gade l wè w pwoteje. Wi, lè entèl gade nan aksidan sa a ou soti vivan. Lè entèl gade l wè dega malfèktè sa fè, men ou menm ou pa gen anyen, li rive sou dosye w vre, men l pa gen anyen. Yo ba w pwazon ou pa gen anyen. Èske yo mande w priye deja? Èske entèl vin flechi jenou devan Bondye w la? A, zanmi m, m gen anpil bagay m ta di. M gen anpil temwayaj m ta bay. Non m ekri nan pla men Bondye. Se kantik sa k ap fredonnen anba pou ou, wi. Ki kote non w ekri? Si w se pitit Bondye, poukisa dyab la ap fè tout bagay sa nan lavi w? Poukisa w ap echwe ekonomikman? W ap echwe santimantalman? Nan fwaye w, w ap echwe? Dyab k ap mache kraze fwaye moun nan, lè l rive sou pa w la, l pa tranble? A, a, gon pwoblèm. Farawon mande Moyiz priye pou li. Mesye, ou ka konprann Moyiz ti nèg ki te ret ka Farawon an. Alelouya! Amèn, amèn, amèn! Amèn, amèn! Kote moun ki gen Lespri Bondye yo? Kote moun Jezi avè yo? Kote yo? Li lè pou yo flechi jenou devan Bondye w la. Amèn, amèn, amèn! Glwa a Jezi, alelouya! Li lè pou yo flechi jenou devan Bondye w la. Sèvi Bondye non! Sèvi Bondye non! Pou bay ènmi w leson. I timoun ki te ret lakay ou, vrèman ou pral mande l priye, ou granmoun. Farawon oblije di Moyiz, pandan w prale, priye pou mwen. Pa bliye m nan lapriyè. Mesye, a! En y allant, priez pour moi. Tout pandan w nan wout la, Moyiz, èske w a priye pou mwen? Men Farawon k ap sipliye Moyiz priye pou li. E, ou konnen, e Moyiz di Farawon, m ap priye pou ou, wi. M ap priye Letènèl pou l retire mouch sa yo nan kòlèt ou. Hey! O Jezi! Vèsè 25, Egzòd 8, Moyiz di Farawon, m ap leve w nan lapriyè. E gen de moun ki mande w priye, fò w priye pou li, wi. E gen de moun ki mande w priye, fò priyè w egzose. Si l pa egzose, w ap manke yon pwa, wi, nan Bondye. E w ap sezi wè Bib la di Moyiz priye Letènèl, mouch yo ale, menm yon grenn pa rete non. Tande, menm yon grenn mouch pa rete. Èske w ap kwè nan Bondye sa nan lòt dimansyon? Mwen menm m ap di w sa, mwen m sou jenou m pou ou la. Se pou gon distenksyon. Distenksyon se ce qui fait la différence. Se pou gon diferans ant ou menm ak payen mezanmi. Fò genyen l. Men diferans lan, anpil fwa e lè maladi a rive sou nou, nou bezwen diferans lan. Men ou pa t janm fè diferans lan nan langaj ou. W ap marye, w marye tankou payen. Kòman pou maryaj ou pa kraze? Tankou pa payen kraze, pa w kraze tou? M ap pale wi! M ap pale nan tan an. M nan men Bondye. Ou marye tankou payen. Seremoni maryaj ou a tankou se payen k ap marye. W abiye tankou payen. Nan maryaj ou, ou chite. Jou maryaj ou, ou chite. Gade mizik k ap jwe nan resepsyon maryaj ou, mizik payen. Gade pou w wè abiman w, payen. Gade eta zong ou pou w wè. Gade fo cheve k nan tèt ou jou maryaj la. Ou pa t konn mete l men jou maryaj la w mete l. Tankou payen. Enben, kote diferans lan? Enben, si w pa jwenn diferans lan la, lè maryaj la ap kraze tou, w pap jwenn diferans tou. Lè dyab k ap mache kraze fwaye moun nan, lè l rive sou ou, pa gen okenn diferans ki pral fèt la. Ou pa gen kouvèti. Ey! Ou sou kabann avèk madanm ou, nou aji tankou payen, ou gwo timoun, ou kreyòl ou pale. Nou aji tankou payen, ou gade fim pòno, epi pou al fè sèvis, pou al fè sèvis ak madanm ou, alòske ou se kretyen? Ah bon. An nou fè l tankou payen? Hein? Ou bay blag payen bay? Gen de blag depi ou wè payen ri ladan l, retire kò w ladan l ou menm. Hein, tande, gen de blag ki pap kouya baha, ki bi kouya mama. Amèn. Seyè, gade yon levanjil non, gade yon levanjil non. Ede lòt yo jwenn li non. Pandan m ap pale a, gen moun la k ap jwenn gerizon wi. Gon maladi k ap anmède w wi, Bondye dwe vin fè diferans wi la pou ou. Pandan m ap pale la, Bondye nan kouri tou wi. Lè m di nan kouri, se pa nan sans kouri literal non. Ou mete Bondye nan obligasyon pou l fè yon bagay pou ou wi. Hein, nan kwè nan diferans sa la. Gen jan lavi w te prale la. Bondye ap vin fè yon bagay. E pa ou k ap rele Bondye nan fanmi an. E pa ou k ap rele non Jezi. Fò l fè yon bagay pou ou wi. Hein. Jan entèl gen papye pa l la, ou menm gen kondisyon ou pa ka dakò l non la. Enben, lè Bondye ap vin fè diferans la, fè l pou ou. Ou konn sa k pral pase sou latè nan jou k ap vin la yo, nan ane k ap vin la yo? Enben, sèvi Bondye yon jan non pou l fè diferans lan pou ou. Enben, ban m vire priyè a pou m di w, fè diferans lan jan w sèvi Bondye, Bondye ap fè diferans nan sa k ap pase nan vi, sou latè pou ou. E l ap fè diferans pou ou. Lè lanmò ap distribiye, l ap fè diferans. Lè kowona ap manje moun, l ap fè diferans. Lè varyan Delta, jodi a e varyan Delta, nou pa konn ki lòt k ap vini aprè, non. Nan aksidan, Bondye ap fè diferans. Nan konplo sa, Bondye ap fè diferans. Lè pwazon ap distribiye sa, Bondye ap fè diferans. M t ap ale nèt, ann al priye non, ann al priye. Kòman w te chwazi mari w, ou te pran l tankou lemonn? Kòman w te chwazi madanm sa, ou pran l tankou lemonn pran? Ou pa t konnen gon Bondye ki egziste pou w te pran jenou w al mande Bondye kisa l di anvan w t al koze a? Ebyen, ann al kot Bondye non. Senyè, nou ba w glwa, nou adore w. M santi kè m ale jwenn ou. M santi m gon doulè tou wi. Pou m di gen bagay nou ladan l, e pa ou menm. Si nou te dakò kanpe kòm pèp ou, ou t ap moutre diferans. Ou t ap, ou vle l, ou vle l, Seyè, ou vle l. Ou vle l, se pou lavi nou fè diferans. E w ap vin fè diferans lan. E w ap bay siy, wi. W ap bay siy. Mouch ap anvayi ka Farawon, mouch ap kouvri tout kabann li, tout gode l ap bwè, wi, men a Gozen nan menm peyi a la, nan menm peyi a. Pa gen fwontyè, pa gen fwontyè, non, pa gen miray ki bare yo, nan menm peyi a la. Pèp Izrayèl pa gen mouch li menm. O! Jezi! Gade yon Bondye moun yo dèyè jwe avè l. Gade yon Bondye moun dèyè pa konprann li. Senyè, entèl pran tout lajan l, se bil sesi, bil sela l peye. Ebyen, lè maladi rimatis tonbe sou li paske l t ap plede kanpe. Lè maladi foli tonbe sou li ak lòt ankò, pa gen anyen k fèt paske tout lajan li depanse l nan bil, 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 achte bèl machin, men l pa t janm fè anyen pou Bondye. Ebyen, yo wè l wi. Seyè, priyè sa a la vili moun. Priyè sa a gen bagay nou ladan l, li di nou klèman Bondye pa responsab. Wi, priyè sa a di klèman gen de doulè n genyen Bondye pa responsab ladan l. Priyè sa a di klèman gen de bagay k ap pase nou se wè Bondye wè l ap pase nou. Gen de bagay ki rive nou se wè Bondye wè l rive nou. Paske se pa sa l vle li menm. Pèp Bondye a, Bondye toujou vle fè ladiferans. Wi, Seyè. O wi, Jezi. M sonje nan tan Jezi, se pa de moun k ap mouri, y ap touye anpil ti gason. Men poutèt Jezi, Bondye fè ladiferans. O wi, Seyè. Seyè te toujou fè l nan prizon an. Hein, Bib la di, Pòl ak Silas, pandan prizonye yo, m pa konn kisa yo t ap fè, men Pòl li menm l antre nan adorasyon. Ebyen Bondye fè ladiferans wi, li kraze prizon an fwa sa, paske gen yon sen ki la, gen yon jis ki la, e lè yo fini, prizonye sove, men Pòl fè ladiferans, li pa kouri ale li menm. Se m vin santi gen de avantaj kretyen pa pran l, fò l fè ladiferans. Gen de enterè kretyen pa pran l, fò l fè ladiferans. Seyè m pa konnen kòman yo viv nan legliz la, entèl abiye tankou se dyab, l abiye tankou se baka, li pale tankou se yon payen. Gen moun se Bib la ou wè anba bra l ki fè w konnen l pral legliz. Men lavi l pa sanble a anyen de Kris. Li pa gen okenn mak Kris nan lavi l. Li pa gen okenn mak Jezi nan lavi l. Li pa gen okenn mak prezans Bondye nan lavi l. Li viv jan l vle, l al kote l vle, li fè sa l vle. Li, bouch li, li pa ret a moun. Men pèp ou a, ou di w ap vin fè ladiferans. Seyè, m beni non w pou chak moun k ap soufri. M ap mande w tou. Alelouya! Gon bann moun k ap kriye lontan, k ap tann mo diferans sa a sou lavi yo. M mande w li pou yo. Chak moun k ap tande priyè sa a, k ap kriye, k ap sèvi Bondye, m mande w diferans lan, kote l ba yo l? Ale nan dosye medikal la, entèl t ap sèvi w ak tout li menm, men gen maladi a rive sou li wi la, al fè ladiferans lan devan doktè a. Seyè, al fè diferans nan fwaye l, nan jan l te marye, al fè diferans lan non. Nan travay la, jan l kanpe pou ou, men nan trave, al fè diferans lan, ba yo l. Seyè, m ap mande w, gen moun k ap soufri pou lontan, pase vizite yo. Gen moun yo fè konplo pou dejwe l, malfèktè sa ap tou mouri fwa sa. Wi, amèn, amèn. Ey, gade, m santi Lespri de Dye di m sa wi, pou m pwononse nan dosye w la. Gon malfèktè k kanpe anfas ou, fyèl li ap tou pete fwa sa. Gon malveyan k ap tou konvèti nan dosye w la. Nan dosye w la, l ap konnen gen Bondye. Li anpwazonnen anpil moun deja, men, ayay, amèn, amèn. Men nan dosye w la, m lonje men, m lonje men, m lonje men, m lonje men. M lonje men wi m di w. M lonje men, m lonje men nan dosye w la. M lonje men nan dosye w la. Santi pou m leve kanpe. M ta ajenou m leve kanpe. M mande nan dosye w la pou Bondye leve kanpe. Gon dosye w gen k ap trennen lontan. Yo gaspiye anpil moun deja nan dosye sa a. Men nan dosye pa w la, se pou gon leson k bay. Se pou Bondye fè ladiferans. Mwen mande pou diferans lan fèt nan dènye jou sa yo, kote legliz ap viv la, maladi k ap vin sou latè yo la, e kriz k ap tonbe yo la, se pou gon diferans. Seyè, m leve kanpe devan w pou pèp la. M leve pou pitit mwen. M leve pou madanm mwen. M leve pou ministè m. M leve pou chak kretyen, chak moun k ap tande nou. Se pou gon diferans ant nou menm ak payen. Se pou gon diferans ant moun k ap priye ak moun k ap limen balèn. Se pou gon diferans ant moun k ap di beni swa Letènèl ak moun k ap di ayibobo. Se pou gon diferans ant moun ki kwè nan Bondye ak moun k ap jete dlo. Seyè, m mande w diferans lan. Wi, Seyè, m mande w diferans lan. Seyè, se pou mache fè l. Ale vizite yo, kanpe pou yo. Kouvri yo, defann koz yo, plede pou yo. Plede pou yo, Bondye. Plede pou yo, Seyè, plede pou yo. Plede pou yo, Letènèl, plede pou yo. Nou p ap manke ba w glwa. Sè Ebèl nan men w. Yo te kwè, depi yon fanm fè nèf pitit, li tou nan lamizè, li tou fini. Li tou vye granmoun la. Nan ka pa l la, ou moutre ladiferans. Mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè. Seyè, souple, Bondye. Yo te di m jan m ap preche levanjil la, m p ap rive lwen, m ap mouri bonè. Seyè, moutre yo ladiferans lan kòm ou kòmanse. Seyè, se pa de bagay non, m rive deja, ou moutre ladiferans. Kontinye fè l ankò, nou p ap manke ba w glwa. Mèsi Bondye dèske non nou ekri nan pla men w. E nou kwè pesonn p ap ka efase l. E menm jan w te bay leson an devan Farawon, ou te bay leson an, vin bay leson an ankò. Vin bay leson an. M sonje 12 janvye, anpil moun mouri Ayiti, men nan dosye Telor w te bay diferans lan. Jan w te kanpe ak evanjelis Telor, kote l te kouche a, wout la fann, kay la fann, men kote l kouche a, tras la pase akote men l pa antre nan chanm li an. Seyè, m ba w glwa pou sa. E m ap mande w kontinye. Pandan nou menm n ap kontinye sèvi w. E se pou priyè sa eksite moun al sèvi w. Se pou Sentespri al eksite moun al sèvi Bondye a. Anpil fwa, n ap tann dwa nan men Bondye, poutan n pa fè devwa n. N ap tann ladiferans nan men Bondye, men nou menm nou pa fè diferans lan. Seyè ede nou dezòmè nou pral fè diferans lan. Leve men w kounye a, leve kanpe kote w ye, leve men dwat ou anlè. Di, Seyè, Seyè, mwen dakò pou m fè ladiferans, kèlkeswa le pri a peye. Mwen dakò pou m fè diferans nan langaj mwen, nan aksyon m, nan panse m, nan konpòtman m, nan abiman m, nan kwayans mwen. Mwen dakò pou m fè diferans. O non de Jezi, lavi m nan men w. W a fè diferans lan pou mwen. W a fè diferans lan pou mwen. W a moutre distenksyon an nan zòn kote m ye, nan legliz kote m ye, nan travay kote m ye, nan fanmi kote m ye, nan pitit mwen yo. W a moutre diferans lan. O non de Jezi. Amen. Aklame le Senyè ki reponn priyè nou pou ou e l ap aji. Priyè sa gen gerizon ladan l. Gen delivrans ladan l. O wi. Nan tan an, Bondye pa kite sèvitè nou nan goumen ak demon non. M pa nan goumen mare batay ak demon nan plede pale. Depi w wè m chase yon demon m fini. M chase yon demon m fini. Bondye fè diferans lan. Ke Bondye beni w. Telefòn nou se plis 509 37 12 29 83. N ap di ankò plis 509 37 53 37 66. N ap ba w lòt nimewo ankò, plis 509 37 50 47 70. Nou se L'Aide à la Prière. E ale sou Facebook, YouTube, nou se Onction TV 1. Moun k ap sipòte nou yo, avèk nan pwogram Sipòte les guerres de l'Éternel, moun Etazini yo, ann sipòte batay Bondye yo non nan tan an. Sipòte yon levanjil konsa. Telefòn nou se 9 9 17. Pandan m Etazini, ou ka jwenn mwen dirèkteman sou 9 17 515 33 50. Si w rele fwa sa a, e pa sekretè. Se sèvitè a dirèkteman ou ka jwenn, oubyen w jwenn Sè Ebèl dirèkteman, oubyen w jwenn Manmi Dezi dirèkteman. Ke Bondye beni w. Nou renmen w anpil. N ap viv pou n demontre sa. Ebyen, ke Bondye kontinye fè diferans avè w tout kote w ye, tout kote w pase. E ke w gen temwayaj nan sa w ye a o non de Jezi. Babay a la pwochèn. Abòne, pataje avèk zanmi w yo. E silvouplè lage yon like sou chanèl nou yo sou YouTube ak Facebook, Onction TV.